Kaiser on the beat. With the A1. Ou pral chanje w, m pral chanje m, epi pou n ap pran randevou. Ou konn lòt bò a kote ke, ou konn, ou pa konn wè de pèp konn chita pa lòt bò nan raje a. Ou konn kote sa, paske m gentan konnen se fanm lari a yo, kote sa ou p ap pa konnen yo. Se nan zòn sa lòt bò a n ap pral tann, m pral tann ou anba pye bwa a, bò ti kay kraze a, epi pou n mennen nan chèf. Epi m kontan, mèsi pou konpreyansyon. Epi pa gen pwoblèm. Dakò. Gad kòman ti dam nan vin met tèt nou nan pwoblèm la non. Antouka, m ap swiv, m ap tann sa k ap tonbe a. Epi lari a kòmanse cho la wi men. Gade yo di misye anlè misye, kote misye? Si m pa ka pa jwenn misye m jwenn. Oh tchou! Mal tcheke w anba men. Mal tcheke w anba yo di m ou la e lè w poste w men telefòn pa tèlman gen sinyal w ap pale a yon moun men. Ale di e la m poze m menm. Tèt chaje men sa w konnen men. Ou konnen depi aprè m fin pale avè w men. Èske ou pa ka fè m jwenn de twa manch paske m manke manch men pou sòlda m yo men. Men tcheke m vin tcheke w la men. Mwen ta, ou konnen medam yo gentan konn vizaj mwen, dam nan gentan konn vizaj, dam te konn achte nan men gentan konn vizaj mwen. Just mwen bezwen ba w kontwòl manmzèl. Mwen moutre w foto manmzèl, pwochèn fwa m jwenn avè w moutre w foto manmzèl men pou ban m kontwòl li. Oh men, dat manzè mete m kanpe ap tann li la li pa janm vini. Kòmanse enpasyante la. Ou pa bezwen fache. Ki dèt ou fè m la men? Se pa fòt mwen se. Ou mete m kanpe ap tann ou lè ou oh. Èske se pa mwen ki te mete w? Èske se pa mwen ki te ba w randevou? Non, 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 non. M ba w randevou pa ka pi fache pase m. M al chanje, m al chanje w. Epi m pa t ba w randevou la. M pa t ba w randevou la, dayè. Ann ale, ann avanse, ann avanse, paske m pa t ba w randevou la. M pa t ba w randevou la. Oh. Bon, sa w vin sèvi m kòm yon antèn, menn. Bon, m ka rann ou sèvis sa, men kou sa ap koute w anpil kòb, Lady. Non, ou pa bezwen pè, menn. M te gentan di w depi avan, depi avan e bagay sa e bagay kòb li ye, menn. Paske ou gentan konn jan tout bagay ye. Men manch sa m gen la, menn. Manch sa ou wè m gen la, menn. Sa, manch sa pa sifi. Li pa ka fè anyen, menn. Men m bezwen de twa bon manch nan baz la ankò, menn. Pou m te ka konn kijan m ap rive sou medam yo. Paske li menm kote l ale, twoup li ba l al fòme. Jis mwen bezwen yon antèn ki pou banm kontwòl, pran kontwòl manmzèl sèlman. M ap montre w foto, foto baz, foto, foto l, foto lòt kolòn li yo menn. Lezi, m pral di w yon bagay. Mwen menm kontwòl pa m, m rele yon blan, blan pot manch pou mwen. Men kolèn ki pase blan, m pa konn ki sa k pase pou l vini, m pa konn sa k pase ki fè l poko ka antre. Paske m pale avè blan an lontan, li di m y ap pot manch pou mwen. Paske menm mwen m manke manch nan zam mwen nan baz mwen. Ah ok ok. Paske sòlda m yo manke kèk manch. Pa gen pwoblèm menn. Pase fò m fann tèt manmzèl kantmenm pase dèyè lajan sa m pap kite l pran menn. Lajan sa twò bèl. E sèl ou m di sa papa. M pa bezwen m pa fonksyone a ti visye tou non papa. Lezi m pral di w yon bagay tou. Mwen m dèyè do w la, m dèyè do w nèt wi. Alèz alèz sa vi menn. Sa w konnen menn e desann n ap desann m tou desann menn an tou desann an tou desann an tou desann monchè. An tou desann. la, se yon konplo? Nou poko ka rive kote nou prale a toujou? Se pa mwen k ap mennen w. Èske se ou k ap mennen m? M ap mennen w yon kote kounye a ap vin pa vin sesi sela. Ann ale, ann ale, mwen k ap mennen w men fò poze w, o o. Ou kòmanse pale twòp nan tèt mwen la, Iledi. Non, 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 ou pa dwe twò cho. Ou pale twòp! Ou pa dwe twò cho. Ou twò cho men, mwen k ap mennen w. Men ale non, Ledi, m fè kwè nou rive kounye a men. Fè makak men. Antre non men! Fè sa m fè a! Ap mache Ledi. Ok, pa gen pwoblèm. Y ap pale makak, fè sa l fè. Pale la twòp men, o o. Pale, sa k gen Ledi? Èzili Dòdò! Èzili Dòdò! Èzili Dòdò! Ti fanm Kalina, sa w vin panse fè a p ap kapab non. Ou vin dèyè richès la se vre, men pa bliye m te di w, ou poko gen matirite pou jere richès la. Men anfen, m ap montre w sa k ap fèt la. W ap voye je w adwat la, w ap gade w ap wè richès la atè a. Sa m di w sista pran l. Men m pa wè l. Kot de ki richès w ap pale la? M pa wè sa non men m ap gade w. Se pou sa m mennen w. Wè, depi misyon an pa akonpli, li p ap menm pa gon goud m ap bay. Ki kaka manzè ap pale la? M pale bouch m pa wè lajan non men. Sista men lajan. Mwen pa wè l. Sista, men l atè a l pran l. Men ki kaka manzè ap pale m la? Men yo, men kote m kanpe m ap gade. M pa wè de ki kaka w ap pale la men. Kèt mesye. Men richès la sista, pran l, men l. Ou kòmanse fè m bouke men. Kèt mesye, al pran l, al pran l ban mwen. Yo, Lady, pa fè m sa tande. Ou konn kisa l ye deja. Sa w ap vin di la? M bèbè kisa w ap pale a. Misyon ban mwen, ou pa men ou pa mande m pa mande w touche a. A ki m ap peye w? Si w pa pran richès la, kote m ap jwenn pou m peye w? Jiska prezan m pa de richès la k ap peye w. Al pran l ban mwen. Al pran l. Lady, ou kòmanse. Al pran richès la ban mwen. Yo! Gad mesye! Sa k pase la? Sa k pase manmzèl la? Men se lajan! Se lajan l ap gade m ou pa vle pran ban mwen. Pran lajan ban mwen. Pran lajan ban mwen. Lady, ou mennen m yon kote w ap pale m de yon kaka richès, m vin la m pa wè anyen. M p ap deplase pou granmèsi tande. Wè m ap deplase epi lajan m nan konple tande. Leila, sa w gen panse fè a, ou p ap ka fè l tande. Sa k pase? Sa k fè m p ap ka fè l? Men ou wè m angaje. Ha ha! Pa bliye dènye fwa m te di w konsa se sèl pèdi ki ka ba w tout kòb la, w ap lonje men w al manyen lajan an, al manje richès la pou wè. Ha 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 ha! Ou wè sa k fèt la wi la? M pa wè l! Richès la pa pou ou tande! Men non m konnen nou di se pou mwen l ye. Epi n ap ban m manti! Pa bliye m te di w konsa, se Pè Tivi sèlman. M pral bay Pè Tivi twòn nan. Se li menm ki pral jere tout bagay ki nan twòn nan tande, lè w vini se avè l w ap ka pale, se li k ap pran plas ougan. Ha ha! M ale ti fanm, degaje w ale. Fè twòp tan la hein, men lè a prèske rive. Li ki fè gwo sijè men map tann misye la men. Shit mesye. Kote misye ap sòti? Kote misye ap sòti la? Ou pa ta vle panse mal pou ou wè sa map diw lan, jodi a nou pral pran ti plezi, nap byen bwè gwòg nou wè sa map diw lan. Woy Black, a wè sa la? Ey, m konn se fou fou nan lari moun yo wi. Se pa vre Black. Ey, m pa di w m tap tann ou ap pase pou ale anba. M bliye w wi baz. Anfòm? Oh, ki fòm zanmi sa? Oh, sa e zanmi m ye. Oh, zanmi salye moun konsa. Oh, e konsa stil la ye. Mwen menm pa sa, m pa konn zanmi sa mwen menm. M anfòm. Tenten sa ap pase la, konsa madanm ou te ye menm. Ah, ou konn bagay yo menm. Lè w ap di m madanm nan, m pa t konn si se konsa non. Ah, cheri, w ap eseye fache banm di, pa vre ni. Eh, eh, pè JKF, eh, kòman m di a, eh, se pa dat m ap tann ti nègès la, la, madanm nan, bon, li poko vle vini, e jèn moun, l ap prepare l. Monchè, m pa ba w manti, mwen m prèske anvi dekouraje wi. Non, nou p ap, nou, wout la lwen, se vre, men nou la lwen, wout la lwen, ou konn konbe distans pou nou mache, pou nou rive. Si ke w ap tann yon moun, fò l vini. Non, ou konn, e jèn moun yo ye. Antoulèka, pè Tibi, m pè wi avèk fi a la, frè m. Paske m wè m twò granmoun pou avèk fi a. Monchè, wi, wi, paske konpè Tibi, m wè ti demwazèl la, li jèn vre wi. Men antouka, konpè Tibi, wi, ti nègès la, li jèn pou ou vre, men li bon tou. Wi, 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 ou konnen. Lè w gen jèn moun sa yo, m pa gen bann, m manke bann. Ah, monchè, bann nan se, se. M pa ka fè mezanmi. Ah, cheri, ou pa bezwen pale anpil. Ou konnen, misye depi m piti. Ay, koulè fanm stipid sa yo nan men w non baz. Non, oh, fò pa moke ah, fò pa moke Fò gen Epa l ap antre nan pèsonalite m. Non, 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 non. Non, enben e fanm zanmi sa yo w ap fè k ap voye w, k ap mete w nan tout bagay la. Cheri, ou pa bezwen pale anpil, cheri. Ou pa bezwen pale anpil. Ebyen, al gen la. Men ale baz, si ou konnen m ap mennen w, a vre men. Dale, men, dale, dale. Dale, cheri. Dale, cheri. Ou pa bezwen pale anpil. Ok, se pa plezi m pral pran. Plezi m pral pran, wi. Woy. Dale, Black, dale. Plezi w pral pran. Ok, plezi. E si lòt sovaj ou pa kwè la sovaj. Bonswa. Kòman w ye kòmè? Kòman w fè fache konsa? Monchè. Ki kote w jwenn seri sa? Ou pa t pase lakay? Ah wi, wi, wi. M raple m. Lè sa w te fè yon ti sòti deyò a, genlè pandan w t ap pran ti dlo nan beny nan, epi m te tou antre pran ti rad yo, m konnen jan w te di m n ap kwaze lakay la. M pa t ka antre. Non, ou pa t al lakay? M t ale cheri, e rad sa yo, men valiz mwen se anndan m t antre pran l. Lè sa w te deyò a, w t ap pale a timoun yo, m t antre. Men m t antre yon jan an silans. Non, ou pa t antre anndan. M te antre, madanm cheri, m te antre. E pa vre. Epi bon, an nou kite bagay sa, m pa t rele w pou jis bagay sa yo. E jodi an la, mwen vin rele w pou yon bi byen detèmine. E m ap sòti. Jan w wè m a valiz la la avèk granmoun nan la. Mwen m a granmoun nan la, se nan mòn nan n ap monte cheri. E jodi a m rele w. Sa w pa vle tande a, m ap oblije di w li, m konnen se yon kretyèn ou ye, se afè levanjil w ap regle. Men si m pa oblije moute nan mòn nan, bagay la p ap bon pou nou. Paske espri nan bitasyon an reklame m pou m fè ougan. M oblije ba ou dwat pou m fè ougan. Si m pa asepte pran chèz la, w ap mouri, m ap mouri, nou tout ap mouri. P ap gen vi cheri. Ah cheri, ou rekòmanse ankò nan menm bagay la ankò, lojik la ankò, m pa renmen ditou, pa fè m sa. Non cheri, m konnen w pa renmen l. Non. M konnen w pa renmen l, men fò m di w li, paske sa k fè fò m di w li, se konsa m leve nan fanmi m, papa m se te ougan l te ye. Lè l tonbe, kounye a se mwen menm ki pou pran plas la. Parapò gon richès nan fanmi an, pou nou ka viv pi alèz. Èske w konprann? Antouka, Marco menm pa mele nan zafè nou non. Men, lavi se lespwa. Si pa gen lavi, pa gen lespwa. Se jan w wè granmoun nan. Ou pa ka vann vye konpè a konsa. Fò n oblije asepte pou ke lavi n sove. Ou ta renmen pou m mouri? Non, m pa renmen. Paske m esplike w deja e moun legliz m ye e m ta renmen pou w antre nan legliz la tou. Men cheri, pou nou fè menm chemen an. Non, si m antre cheri kounye a nou toulède, nou tout ap mouri kot fraye a, kot fanmi yo. Antouka cheri m ap monte nan mòn nan. M ap monte jan w wè m di w la. M ap monte, m ap desann wi, ou pa bezwen pè, m ap desann. Men m pral pran pou lachèz mwen. Yo te voye m pou m al fè yon seri de regleman nan bitasyon an. Bon, m prale. Men cheri, ou mèt pran, ou mèt kenbe levanjil la tou byen, men m p ap vle w mouri. Fò w konprann. Ou pa t pot anyen pou mwen la, pou m manje. Ah, kòmsi ou retounen nan menm koze a ankò, kòmsi ou pral nan mòn nan pou fè 8 jou deyò ankò, li pa. M p ap fè tout 8 jou non cheri, m ap desann touswit. Men cheri, ou mèt ale, kòm ou kite timoun yo nan kay la, m ap prete yon vye bwat telefòn, m ap rele w. E pa w fache avè m cheri. Sa ka rive tou, m ka tou plase nan kay la lè w vini. Kèt! Sa w di la rimè? Antouka, konpè Timi, mò gentan leve. Ou tande bagay la? Mò gentan leve. Men sa l di w la, se yon bon grandèt wi. Ann ale depi m gen lajan, zafè fanm nan. E pa lajan. Se lajan nou bezwen. Ebyen nou kap mennen kap kesyon kounya. Gason Blak! Misyon akonpli wi la! Kote gason tètè? Ou wè gason tètè vini wi! Gason tètè ki sa w vle? Ah! Ou te di m konsa, ou ban m dizan pou m mouri. Ou te di m, e si m vle viv toujou e pou m bay yon moun, e pou m bay madanm mwen. Ah, jodi a m mennen madanm mwen vini, paske m poko prè pou lanmò. M pa asepte mouri. Ou asepte pou bay madanm nan? M asepte pou m ba li, paske li k t ap choke m dèyè lajan. Jodi a m mennen l vini. Mwen fè madanm ou kanpe nan mitan sèk la. Tètè, w ap gade ata adwat ou a w ap wè yon mouchwa. Tande mouchwa sa yo. Epi, w ap gade anfas ou. W ap wè kote ki gon bwa, w ap mare fanm nan la epi w mèt ale. Epi lè m vle m a fè konesans li vin sou li. Pa an afè avè w ankò non! Ha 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 ha! Mèsi Jezi m delivre atò. Bon, m ale. Ou stipid. Oh Kot tètè mennen m la? Oh Jezi gad kot tètè mennen m wi jan m fè tètè konfyans Bondye papa men epa m mare tou sa tètè fè m la men ni wi zanmi an wi kounya zanmi an wi zanmi an fè l vin bay mwen la oh epa seremoni balèn. Oh Jezi papa sam pral fè Jezi wap kitem peri vre senyè se ou map sèvi wi malgrem peche map mande w senyè padonem senyè pou sam fè ki mal poukisa m tal ansanm avèk tètè Jezi oh Bondye papa gad kot tètè mennenm Jezi. Hahahaha Ou konn kòman ou fè la ti dam? Kiyès sa? Hahaha Ou pa wè kote w ye la, e nan bitasyon w ye wi. Nan bitasyon? Sa m vin fè nan bitasyon? Tètè vann ou pou yon sak lajan, pou yon malèt lajan. Gade, pandan 3 jou la m gen pou m touye w. M ap mennen anperè a ki pou vin touye w nan lakou isi. Ou touye m, Jezi p ap kite m mouri. Ou pa konn kòman m te fèt. Kote w ye a la, se pou Jezi vin delivre w. Jezi ap vin delivre m menm wi. Mouri pou mouri, moun ki pran lajan li k ap mouri.